Bonswa tout moun. Bonswa, kòman nou ye, sa k ap fèt? Enfòmasyon, enfòmasyon, enfòmasyon pou nou. N ap gade 2 mesye sa yo la. 2 mesye sa yo n ap gade la, ebyen mesye sa yo anba kòd. Lapolis nan Mirbalè arete 2 mesye sa yo. Gen yonn nan yo ki genyen 24 an, lòt la genyen 25 lane sou tèt li. Rezon ki fè lapolis arete mesye yo, se paske yo fè kadejak sou fanm. E se pa nenpòt fanm ankò. Yo fè kadejak sou yon timoun ki gen 13 an, 13 lane. Yon timoun 13 an, mesye yo ale, yo kouche timoun nan, ki vle di ke yo vyole l. Tris, tris, tris. Kisa mesye yo sa yo merite? Èske yo ta dwe fè tout rès vi yo nan prizon? Wi. Mwen di nou wi. Depi okòmansman, mwen di nou wi. E èske yo ta dwe fè 10 an, 5 an, apre sa libere yo? M ap di nou yon bagay. Nèg k ap fè kadejak sou fanm pa konn chanje. Tanperaman yo pa chanje, santiman yo pa chanje, fason yo pa chanje. Nèg sa se gwo pwoblèm ke yo ye. Kèlkeswa fanm nan, ke l te timoun, ke l te granmoun, ke l te demwazèl, ebyen, yon nèg k ap vyole fanm pa konn chanje. Nèg la pa chanje. Non. M pa kwè sa. Mwen pa kwè nèg sa yo chanje. Ebyen, mesye sa yo, pou mwen menm pèsonèlman, yo ta dwe nan prizon pou yon bon tan. 5 an, 10 an, 20 an, sa depan de leta. Men mesye sa yo pou mwen menm, yo ta dwe nan prizon pou yon bon tan. M ap ban nou lòt enfòmasyon, yon enfòmasyon nou ta dwe konnen, si nou pa t konnen sa. Mwen konnen anpil nan nou pral di, oh, Etazini, nan lòt peyi, sa yo rive dèfwa, e se pa sèl ann Ayiti, moun ap vyole moun. Sa yo se ekskiz ke yo ye. Jis paske lòt peyi moun ap fè tenten yo, jis paske yo aksepte masisi marye avè masisi, madivinèz marye avè madivinèz, sa se kilti pa moun sa yo, sa se yo menm. Ok? M pa gen pwoblèm avèk yon moun ki masisi, yon moun ki madivin non pli. Mwen pa gen pwoblèm avèk moun sa yo non pli. Men, sa se kilti pa ameriken an, se kilti pa fransè a, sa se zafè blan, yo jere afè pa yo. Ou konprann? Men reyalite an, fò nou pa pran bagay ki pa bon yo pou n ap di ke, a wi, lòt peyi yo genyen yo tou. Non. Mesye sa yo k la, ki vyole timoun. Ban m di nou yon ti bagay ke nou pa t konnen. Yon ti enfòmasyon pou nou tout. Èske nou konnen Etazini n ap gade la, se yon peyi ki gen anpil, anpil lwa ladan? Se lè w pran nan mera, ou vrèman reyalize ke w pran nan mera. Ban m ban nou yon ti egzanp. Èske nou konnen Ozetazini, si yon nèg vyole yon timoun, ok, yon nèg pran timoun, jan w wè mesye sa yo la, yo kanpe, yo pran timoun 13 an, yo vyole l, yo fè kadejak sou li, epi y al pran prizon, epi yo fini. Apre yon nonb de tan, y ap lage yo, libere yo, epi yo gaye dan la sosyete, epi yo retounen fè menm bagay la ankò, si yo kenbe yo, yo kenbe yo, si yo pa kenbe yo, yo pa kenbe yo. Ebyen, Etazini an, lè yon bagay konsa rive, paske anpil moun ap viv Etazini, yo pa konnen jan de bagay sa yo, m ap tou di nou sa. Ebyen, lè moun nan vyole moun, fè kadejak sou timoun, timoun m ap di w la, m pa di w demwazèl non, m ap di w timoun menm. Depi se zòn ki gen timoun piti, nèg sa pa ka rete la. Si nou pa t konn sa, nou tou konnen l. Enfòmasyon pou nou menm. Yon ti enfòmasyon ke mwen ban nou. Lè nèg la vyole yon timoun piti, ke timoun nan te 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an, 6 an, 7 an, wi w ap pran prizon, w ap boule anpil prizon. E lè w rive nan prizon an menm, gen anpil chans pou w mouri. Paske prizonye yo ap touye w. Pa gen afè ke w pral nan prizon Etazini, epi y ap mande w, pou w ap di ke, pou w ap di, a, m vin la m pa fè anyen. Se pa vre. Manti. Ou pa kapab. Ok? Ou pa kapab, paske y ap mande pou ki rezon ke w vini nan prizon an. E w ap di yo dirèkteman, paske nèg yo se mechan, se kriminèl ke yo ye, menm jan sa avèk moun nan ki antre nan prizon an, ou oblije di l kisa ke w fè, ebyen, si se timoun, yo twouve se yon timoun ke ou vyole, y ap bat ou, y ap fè w mechanste, gen anpil chans ke mesye ap pase sou ou, y ap vyole w, anpil nèg ka pase sou ou nan prizon an. E gen anpil chans ke w ap mouri nan prizon sa. Si nou pa t konnen sa. Men enfòmasyon an, se pa prizonye k ap touye w la. Ann di ke, ann di ke ou pa mouri nan prizon an. Ou soti. Lè ou soti, lè yo libere w la. Ann di ou fin pije pèn ou, epi ou soti, ou soti. Ou pa lib jan w panse a. Depi se kote ki gen timoun piti, legliz, ou pa ka rete bò la, ou pa ka rete nan katye sa. Si se kote ki genyen pak, wè pak kote timoun ap pran ti plezi yo, ou pa ka rete la. Ki kote ankò? M di nou legliz, mwen di nou pak, lekòl, nou wè lekòl yo, ou pa ka rete la. E menm si w al rete nan katye, Ok, daprè enfòmasyon ke mwen genyen, mwen konnen tou, se ke yo ba ou yon papye. Ou dwe mache di moun nan zòn nan, ou se tèl moun, tèl moun, yè, yè, tout moun nan, tout moun nan zòn nan vin konnen ke ou menm, ou se yon kadejakè ke ou ye. Ok? Ou pa ka rete kote ki gen timoun piti. Sa son ti enfòmasyon ke anpil moun, anpil moun pa konnen. Ebyen, m ap di nou mwen menm pèsonèlman pou 2 mesye sa yo, èske leta ayisyen ta dwe touye yo? Èske pèp la, paran timoun sa yo ta dwe kraze mesye sa yo, bat yo, touye yo? Sa, m pa ka di ni wi ni non nan sa. Ok? Mwen menm m ta gen yon timoun, yon nèg vyole l, a, franchman, a, m pa bezwen di nou rès la, nou kapab konprann santiman pa m nan. E m santi ke menm ou menm ki paran tou, yon bagay sa ta va rive pitit ou, franchman, li pa fasil pou ke ou pa gen yon vye entansyon nan tèt ou. Menm entansyon ke, menm sa k ap pase nan lide pa m nan la, nan moman la, se sa ke mwen panse ki t ap pase nan lide pa w tou. E, ebyen, mesye sa yo, sa yo fè, yo vyole yon timoun ki gen 13 an, 13 ane sou tèt li. Ala mechan, ala mechan, ala mechan, ala mechan. Ayayay. Antouka, moun sa yo, mesye sa yo gen anpil chans se lapolis ki pran yo, se pa pèp la ki pran yo. Paske pèp la, gon fason yo jije, franchman, jijman pèp la pa dous ditou, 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 ditou. Ok? Paske mesye sa yo te ka gentan anba gwo flanm dife si se pèp la ki te pran yo. Ok? Si se pèp la ki jije yo, mesye sa yo te ka pase anba gwo flanm dife, anba gwo kout manchèt, mesye sa yo te ka gentan boule anba kawoutchou nan moman m ap pale avè nou la. Men, yo gen chans. Yo gen chans. Ok? Men li tris, li tris, li tris. M ap di sa avè tout gason ayisyen sa yo. Mwen tande ke anpil nèg renmen timoun ki gen 16 an, 15 an. Ou pa ka nan 40 an pou nan timoun 16 an. Non. Ou pa ka nan 25 an pou nan timoun 16 an, 17 an. Non, sa se timoun ke yo ye. Wi, kèlkeswa, m tande yon jounalis te di, oh, timoun nan byen devlope, timoun nan gen tout afè l, timoun nan pare. Non, timoun nan pa pare pou anyen. Timoun nan pa pare, timoun nan rete timoun. Mesye, fòk nou fè respè nou, timoun rete timoun. Bagay yo pa ka konsa, yon timoun rete timoun, pa gen afè de a, yon timoun 15 an, wi, men oh, men gwosè tete nan lestomak li, men gwosè dèyè l, men gwosè jarèt li, non, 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 non. Ou pa dwe wè sa yo, sa yo pa, sa yo pa dwe enterese w. Ok? Ou pa dwe an afèk avèk yon timoun ki piti, timoun rete timoun, konvèsasyon yo pa menm, yo pa gen matirite an. Hein? Wi, ti, oh, timoun nan cho, li cho, ah, kite l cho. Li pa pou ou. Kite l cho pou timoun parèy li. Antouka, sou Anmwe TV. Ayayay.